Tanpri, ou pa tande y ap frape baryè a deyò a? Tanpri wi! That's it, Sarah. Oh oh! Kòmsi ou pa tande y ap frape deyò a? Men mwen wi, Sarah. Ou pa tande y ap frape baryè a deyò a? Oh, Sarah, gad kijan w ye. Sa vle di depi maten m te. Woy, tale, tale. Lè w ap rele m, kijan m di w rele m? Madam Sarah. Pa gade m nan je. E pòt la m di w al ouvè, kounya la w gentan ap pale met sou li. Eskize m, Madam Sarah. Pòt la pou al ouvè. Men Madam Sarah, men gade, gade kote w chita. Men la moun nan ye nan pòt la. Ou te ka ouvè l, Madam Sarah. E pa ou k la pou sa? Gade eta l, woy. Oh, ti gason, kòman w ye? Al fin fè sa w t ap fè dèyè a. Gad lèd ti nèg la nan ranyon. Ale, ale, fè rapid. Ebyen ok, Madam Sarah. Oh, Sarah, kòman w ye? Mwen anfòm wi, pitit, e ou menm? M byen wi. Oh, konsa w ap trete ti gason an? Ah monchè, premye fwa m vin nan kay la, ou te ta wè kijan m ap trate moun. Chita non. Antouka la, konsa pou trete moun nan kay. Ah, e pa ou k pou ap vin di m kijan pou m trete moun nan kay, trete moun nan kay mwen non. Fèt jodi a ou parèt on ti nèg, ou wè koulè l, on ti nan ranyon li ye wi. Antouka, ann kite sa. Men sèl sa m ka di w, pa trete moun konsa, paske tout moun se moun. Ah, ann bliye sa pou sa pa rive m jodi. Antouka, pitit, kòman w ye? Ah, m anfòm, e ou menm? Sa w regle menm? Ah, ou konnen nou la, nou poze, n ap gade jan bagay yo prale. Etidye? Ah, ki bò sa? Kote m gen tan pou m etidye? Ou pa wè nan kisa m ye? Apre sa, kòman manman w ye? Ah, ou konnen manman m la, l ap travay, li prèske pa gen tan, byen ta, bagay sa. Ah, ok, apre sa, kòman w ye a lekòl la? Ah, ou konnen m prèske pa gen tan bagay sa yo. Apre sa, ban m di nou, sa ti gason sa ye pou ou? Ah, ou konnen, youn aprè sa k dèyè m yo, ou konnen jan yo ye. Yo ap plede la, y ap pale anpil. Ah, m prèske pa ret sou moun konsa kote m ye la, e ou menm? Mwen m la, pitit, m la, ou konnen lekòl la, apre sa. Men apre sa, pa gen moun ki pale avè w, bagay sa, ou konnen. Non, m pa gen, m pa gen. Ah, ou pa gen? Non, m pa gen. Eben, ok. E ou, m ta mande? Piga lè apre pou m tande yon nouvèl, boum, li pete la konsa. Apre sa, ou pa sòti. Ah, ou konnen, m te di w konsa, m prèske pa sòti, men si n ap fè yon ti sòti konsa, nou ka planifye, men ou konnen m pa ka sòti konsa san manman m pa konnen si m ap sòti. Ah, ok. Mwen m pa sòti non, pitit. Dòmi la e poul kay mwen ye. E ou menm ki fè m sòti nan lari a, si w pa t rele m la, m pa t ap vini, pitit. E sa m wè, m wè w byen bèl, w ap kale limena w. Ki bò sa, pitit? Kote m bèl sa? M ap fè efò. Men apre sa, ou p ap bwè anyen, di m non. Ah, ban m yon ti dlo. Ah, ebyen, ok. Apre sa m p ap bwè anyen ankò. Ey, tanpri! Oh oh, lè ti nèg, lè moun ap rele ti nèg sa l pa ka reponn. Tanpri wi! Pote dlo pou ti zanmi m nan k vin wè m la. Fè rapid. Ok. M tann l ap pot dlo a, l ap pot dlo a pou mwen. Wi, pa gen pwoblèm non. Dakò. Sa w gen w mize ak dlo sa konsa w menm nan? Men mwen, men dlo a wi madanm. Woy, ki dlo w ap bay moun la? Ki gode sa sa ye la? E dlo w te di m vin avèk E pa gode w konn bwè dlo a? E pa gode sa w konn bwè dlo a ladann nan? E kisa l genyen li? Li pa t Al pran, al pran! Chèche al pran dlo bay moun nan, chèche atè a pou mwen, fè rapid! Gade! Non, se pa konsa pou trete sa, e pa konsa pou trete moun la. Ah pitit, e wè jan l fè, wè jan l fè dlo a vole sou mwen. Fè rapid, gade l kanpe la ap gade m nan je. Fè rapid chèche dlo atè a epi pran yon sèvyèt an, talè, talè. Epi tou pran yon bagay pou m siye figi m anndan. Fè rapid al pran dlo a! Wi dakò madam Sara. Antouka Sara e moun li ye menm jan ansanm avèm. Kot sak moun nan? Ap fèl pase mizè. Non kote l bwè dlo kounya la li pot on dlo ba yon moun. Si sa e moun. Ou pa wèl ou pa wèl kot sak moun nan ou pa wèl? On fatra on nan rayon tankou l. Sou aparans tande ou pa dwe ap fè moun pase mizè lakay ou. Jan m byen ansanm avè w la la m pa vle deranje w plis ke sa. Lè w vin lakay mwen e pa jan m ap gad jan l fè dlo a vole sou mwen. Antouka Sara banm di w yon bagay. Ou mèt fè m malonèt jan w vle m ap toujou. Monchè ti kay e pa jan m ap trete moun lakay mwen pou w ap gade tande. Antouka Sara malgre w ap fè m malonèt m ap ba w sa kòm yon konsèy. Se pa konsa pou trete moun lakay ou, fò w trete tout moun byen. Ou konprann ou pa dwe ap fè moun pase mizè paske ou pa konn kote lavi an pral mennen w tande. Antouka. Ah, ou wè depi nan dat sa l poko ni pot sèvyèt la ni pot dlo a ba ou? Ou konnen timoun li ye ou. Jan w trete l la tou, li p ap santi l alèz, Sara. Ton Pit, kot dlo a yo di w pote depi tann dat sa a? Mèsi, mèsi. Ban m sèvyèt la, ban mwen, woy! Ke e alkòl la m ta vode anndan pou m dezenfekte kote w manyen an wi. Deplase w devan m nan. M pa pran ankò non. Woy, bon ou gentan fè l pot dlo a ba ou kounya la ou pa pran ankò. Bon, swaf mwen gentan pase. Toby! Kote l gentan fè la? Ou wè kounya la l gentan pot dlo a ba ou l gentan disparèt? Bon e si l ap fè anpil travay? Ki anpil travay l ap fè a? Sèl bafle ti nèg sa konnen pou l bafle. Vin pran gode a nan men nan men nan men sa nan men l pou l pou l pou l pou l Ou wè l pa vle dlo a ankò? Tèlman l mizè a dlo a ti ka pa vle bwè dlo a ankò non. Ah pa fè sa oh tèlman bay ti moun nan presyon menm l ap tranble. Ou panse l ap tranble vre? Eskize m Sara. Antouka Sara m te kontan wè w wi madanm. Non ou gentan ale ebyen bon m ale paske lè yo ap fè nwa. Ebyen ok ma gentan na gentan pale sou telefòn dja m gen nimewo la. M pa pran ankò madanm. Dakò cheri a. Antouka. Dakò bon m mete w deyò. Mesye oo! Ou kouche anndan an la. Gade eta la. Sophie pa fè anyen la mesye. Sophie genlè konnen se lan vye bagay kote manman l te rete anlè a. Genlè konnen se la l rete. E la l rete. Yon koze mesye. Ti Topi! Kote l ye la? Genlè rès manje chen yo l ap manje dèyè a wi. Tout sa bon e paske chen yo gra isi a. Ti Topi! Mezanmi men ti gason sa fè tout jounen boul mwen ap soti map rele ti topi ti topi yon pwoblèm mesye ti topi. Bertine matant. Oh kote kote w te pran bagay nan pye w sa la kote w te ye dat m bo 3 kout rèl la ti topi. M tap benyen chen yo dèyè a. Ou tap benyen chen yo dèyè ou tou benyen tou. Wi m benyen tou wi matant. Ou benyen? Wi. Lè yo kòbe rès savon chen an savon chen yo ap benyen ti topi. Pitit depi a 6 ans m pran yon manman w kounya la menm nan poum pran w poum leve w mwen gen 20 ans kounya la ou pa bale lakou a menm galri a gade eta galri a sa w ap regle la. M ta pral fè sa wi Nana e paske m te wè sa la.